Kijan pou fèmen yon short sell order? Lè w te short yon konpayi, kijan pou pase kòmand pou w kapab gen pwofi pou fè kòb? W ap wè nan videyo sa a, sou ekran mwen, mwen gen plizyè stock, mwen gen yon grenn nan kantite sa nan S&P SPY, TS Tesla mwen gen 50, mwens 55, se yon short sell li ye, se yon order. E ke mwen gen Apple, mwen gen Ford, mwen gen UVXY, se yon lòt ETF. Epi mwen gen kèlke grenn, 5 grenn nan Cardano ki se yon crypto. So, sa mwen satisfè a se vè la, sa ki an vè la. Donk, m pral vann li, kijan pou pase kòmand nan. Ok. M al nan, alò pou, anvan m rive la, w ap wè nan portfolio m, byen ke anpil lòt yo wouj, men sa pa anpeche ke mwen gen yon profit and loss, PLNS la, sa a ki 291 dola, 289, 282, sa di 319 dola pou jodi an m fè. So, m satisfè ak kòb sa a, e m pral prepare yon lòt kòmand pou m vann. M ap prepare lòt kòmand, men m ap pran pwofi. So, kisa w ap fè? Ou tape sou sa m bezwen vann nan, m tape sou Tesla, ke se yon short sell li ye, sa k fè l se yon short sell. Mwen prete stock nan men broker an, e sa k fè sa, kantite a negatif. E kounye a, lè stock la desann ba, paske m te di l ke li pral desann ba, donk pwojeksyon m nan m kòrèk, li fè m fè 300 dola sou sa m te prete a, m pral remèt li. Kisa lè w prete yon stock nan men broker? Se kòmsi m te ka di w, an nou di ke gon rate gazolin. Gon rate gazolin, gazolin ap vann 500 dola galon. Men nan, ou menm ou gentan enfòme ke gen yon bato gaz ki rantre. Tout ponp pral gen gaz, gaz la pral desann a 500 goud, sa vle di 100 dola. Donk kisa ou fè, w al prete yon dwoum gaz nan men yon moun ki se broker a, li prete w a 500 dola grenn galon, men ou gentan konnen lè w pral prete li, se a 100 dola ou pral remèt li, e sa k fè w si ke w pral fè pwofi kanmenm. Donk sa vle di moun nan se gazolin pou gazolin, li pa bezwen w ba l kòb la, men se gazolin pou remèt li lè gen gaz. So lè bato a vini, efektivman tout gaz desann, w al remèt broker a stock ke w te prete nan men l nan. La m prete 55 grenn stock nan men sa nan portfolio, men kòmsi sa li negatif, mwen pa genyen, m pa posede l. So, lè m pral remèt broker a, kisa m fè? M achte gazolin nan a 100 dola, ke m te gentan genyen, m te prete nan men l a 500 dola. Donk sa vle di m achte tout 50 dwoum gaz la a 500, 100 dola, m remèt li, pwofi, m gen pwofi sou tèt yo. Se konsa sa pase nan stock market la. M pa konn si w konprann analoji sa. So, kisa m pral fè? M tape sou Tesla, epi m di buy to close. Sa k fè l ban m ofri m buy to close, se paske l konnen m te genyen, m te gen order a, lè sa m te genyen deja, se prete m te prete l. M tape sou buy to close. Depi m di buy to close, kantite w genyen l tou monte, 55. Epi m di wi, m ap vann li, m ap bay, m ap achte l pou m remèt li a 80, an nou di 85. M mete yon sèl, yon limit order a 147.85. Efektivman, kou l rive nan la bagay sa, epi mwen mete, m te gen dwa mete good till, jiskaske m good till cancel. Bon, wè, olye 85, li desann pi ba menm. Sa vle di m ap mete l a 80, 80 won. Lè m ap fè plis kòb. Epi w ap al wè order a ap annik vann otomatikman. Kisa m fè? M di buy, son, pou le moman, w ap wè montan ap varye. Montan ap varye. Depi l fè yon ti desann ankò, order a ap annik pase otomatikman. An nou swiv sa k pral pase. M pase kòmand lan, wè kòmand lan pase, li di m, li ban m posiblite, swa m ap cancel li, modifye, oubyen ale. M p ap modifye, m al sou quote, m ap veye, m ap veye sa k pral pase. M pase la, wè, 83, 84, 81, wè, 79, order m nan pase. Order fill. So, men kijan pou vann li, e lè m al sou account mwen, ok, w ap wè kounya la, sa k te vè lan soti, ok, tout sa e wouj yo, men pwofi and loss mwen, m vin a 38 090 dola, pou jounen jodi an, m fè 333 dola. Donk sa vle di ti kòmand sa yo, se bagay ou fè plop plop. Imajine w pandan jounen an, konbyen fwa w ka fè 330 dola oubyen 333 dola. Kòb sa, si w te mete l labank, labank p ap ba w kòb, p ap ba w pwofi, p ap ba w benefis konsa. Donk sa vle di lè ou menm ou pran chaj de account ou, men kijan ou ka fè kòb. Donk se te konsa pou fè close yon short sell. Mèsi, a la pwochèn. Kontinye swiv Gary Baba Creole. Pataje l a zanmi w, fanmi w, pitit ou, jèn timoun ki bezwen konn kijan pou yo fè kòb fasil nan stock market la. Chak jou n ap pote videyo konsa pou ou. Bye bye, à la prochaine.